E m pral di w yon bagay. M sonje yè swa m te di sa, mwen te di konsa, majorite moun ki viktim, se fanmi ki viktim yo. Pafwa, jèn gason an konn gen bèl avni. Epi, ou gade konsa, ou wè jèn gason an, tout rèv li tonbe anba. Se gade ou gade lekòl pa enterese l, etid pa enterese l, ou wè se kote k gen staff, zanmi, rasta, se la l rantre, epi ou wè se kleren, se tafya, bagay tèrib l ap fè, epi tout vizyon l tonbe nan dlo. Pafwa se pa fòt jèn gason an. Se pa fòt jèn fi a. Pafwa se pwòp moun nan fanmiy nan ki santi si y kite jèn gason entèlijan sa a travèse etap li gen pou l travèse yo, a vle di manman timoun sa ap soti nan mizè. Paske gen de jèn gason k nan lari a la, se yon pwat konesans wi yo devye, lapè Bondye avè w. E m ta renmen w konprann, pafwa se pa etranje k fè sa non. Pafwa se pwòp sè, se pwòp tonton, se pwòp matant, se pwòp kouzen, se pwòp kouzin menm ki fè sa wi. Paske si l kite jèn gason sa travèse, a vle di y a lonmen non l kòm moun ki gen sesi, ki gen sela. Se sèl li menm ki pou gen pitit ki doktè, sèl li menm ki pou gen pitit ki dyaspora, sèl li menm ki pou gen pitit ki gen gwo lajan, men lòt yo pa bezwen gen. Ban m esplike w yon bagay. Ban m esplike w yon bagay. M raple m gon lè pandan m sou mistik mwen, lè m te konn fè pakou mistik, m te konn travay, epi m resevwa yon jèn gason ki vin travay lakay mwen. Lè misye vini, premye limyè ke m al fè pou misye, m vin dekouvri misye pa vini pou lòt bagay, misye vini pou yon gran frè l ke yo gon biznis, yon tonton ba yo responsab ansanm. Yon depo. Manman yo mouri, papa yo mouri, epi yo gon tonton lòt bò, tonton an fè konntenè, li voye ba yo, tanzantan yo fin vann, epi yo chanje kòb la an dola, epi yo voye ale. Yon ti frè, yon gran frè, menm manman, menm papa, ale di, yo te ka antann yo. Tande kòman sèn nan pral dewoule. E se yon sèn ke m vle w konprann. Pafwa, m vle w konprann sa m ap di yo, pou w kapab wè pafwa. Ou konn ap bay etranje pote chay, anpi etranje pa kenbe an. Se pye poul k ap kraze ze a. Te m di w bagay. Pandan biznis la ap mache, gran frè a gen plis disiplin, li gen plis prensip. Epi, li pa aksepte pou misye ap gaspiye ba yo. Kisa k pase si w konnen? Ti frè a vin pote yon jalouzi. Li di gran frè a pran pòz se li k pi bon. L ap fè misye ret nan wòl li. Pou li ka kenbe biznis lan pou kont li, pou l ka fè sa l vle ladan l, l ap elimine gran frè a. Menm manman, menm papa. Gon bagay ke m vle legliz la konprann. Chak grenn moun la m vle w konprann sa. Ou wè si m byen avè yon moun m wè li malelve, m ap sipòte l. Depi li malelve m pa gen pwoblèm avè l. Depi m gentan dekouvri w malelve, m ap konn jan pou m abòde w, m ap konn jan pou m pale avè w. M dekouvri w visye, m ap konn jan pou m sèvi avè w. Lè m gen yon bagay, si m pa vle ba w ladan l, m pa kite w wè l. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske m gentan konnen w visye, si m pa ba w, w ap rayi m. Si m vle ba w, m konnen w visye, depi w wè m kite w wè dlo a, paske m vle ba w bwè ladan. Men si m pa vle ba w li, m ap fouye nan pòch vès la. Paske se yon moun visye li ye, depi li wè l ap bezwen. Men depi m dekouvri w anbisye, m p ap sèvi avè w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lanbisyon, depi moun nan anbisye, pa gen anyen l p ap fè. E m ta renmen w konprann sa. Gen moun ki anbisye a, li voye moun anba tè pou pwòp afè l. Depi w ap sèvi avè yon moun, ou sispèk ke moun nan anbisye. Ou konn sa pou fè? Se bat pou viv lwen moun sa. Paske moun ki anbisye, li p ap pè ba w pwazon, li p ap pè fè rache w, li p ap pè pran w nan konplo, li p ap pè fè nenpòt aksyon paske li anbisye. M pral di w yon bagay. Ti frè a lè li vini kout limyè a fin fèt. Li di monchè m pa gen lòt bagay m bezwen. M gon gran frè m la k ap pran pòz se li k pi dwat devan tonton m ki Ozetazini. Tout bagay ki nan men l, l ap fè sa l vle koupe rache. Kounye a mwen menm lè m bezwen kòb se li k ap ban m ti monnen nan men. Li di m gon grenn bagay ke m bezwen fè. M di kisa w bezwen fè? Misye di m ap pete de je frè m nan. Li di yn fwa ke m fè l avèg, l ap kouche nan yon kwen, li p ap gen je pou l wè, ni pou l bay okenn rapò. M ap pete de grenn zye nan tèt li. Tande byen. M di misye pa gen pwoblèm si w vle pete je misye trè fasil. M di èske w gen fotokopi ak de nesans misye? Li di alèz. Li di m ap jwenn fotokopi. M di w ap achte de grenn ze poul peyi. Misye achte de grenn ze poul peyi. M di misye, w ap pral achte de orezon nan mache a pou mwen. Misye di m pa gen pwoblèm. M di misye, achte yon orezon lengle sou ba 500. Epi achte yon orezon bawon. Misye achte. M di misye achte yon ti chodyè 3 pye. M di misye, w ap achte pwav, jiwòf, piman bouk, piman zwazo. Gon bagay yo rele kabi, ki se sa nèg yo rele nan langaj mistik, chodyè bouyi san dife. M di misye achte yon liv chodyè bouyi san dife. Misye achte yon liv chodyè bouyi san dife. Apre lè misye vin avèk yo, m fè misye brile fotokopi ak de nesans frè a, m fè l lage lwil dou sou li, anpi m fè y bere ze yo nan grès la. Anpi m fè y pran yon kreyon, m fè l fè imaj yon grenn je sou chak ze yo. Anpi m fè y make laj frè a nan yon ze, m fè y make non e prenon nan lòt ze, anpi chak gen yon grenn je ladan yo. Anpi m pran tou de, m pran de orezon m fè l achte yo, m met orezon yo nan dèyè chodyè a, anpi m rache piman, m rache tout bagay yo, m mete ladan, m met sèl, anpi m mete de grenn ze yo avèk tout sistèm nan. Epi rapidman, m pran sèt bout bwapen, m trase yon sèk kabalistik an fòm sèkèy. Epi lè m fin fè l, m depoze ti chodyè a, m fin mete ze yo andedan ti chodyè 3 pye a, m fin met tout sa m gen pou m mete, epi m di misye chita la. M di misye gon bagay ke m vle w konprann avan ke m travay. M di misye sa m pral fè la, frè w la p ap janm wè ankò, je l pete pou letan e pou letènite wi. M di jiskaprezan, avan menm ke pou nou travay, si w vle ba sa vag, bay vag, paske depi m fin fè l m p ap ka fè l ankò. Misye di monchè depi w wè m te deplase, se travay m vin travay, fè sa w wè m di w la. Sa f on premye atak m fè. Paske daprè jan w aprann sistèm nan, lè yon moun vin touye yon moun, fò w atake y 3 fwa pou wè si li p ap chanje lide. Lè vin pete je yon moun tou, se pou w atake y 3 fwa tou. Paske moun nan ka chanje lide aprè. Yon dezyèm fwa, m di misye, si yon jou kè w ap fè w mal, pou w ta wè frè w k ap tatone avè yon baton la, li tonbe nan yon twou pye l kase. Si w konnen sa ap fè w mal yon jou, ou ka kite sa wi. Misye di bèt la, èske se fè w pa ka fè travay la? M di e pa sa monchè. M di si w konnen sa p ap fè w mal sa m di w la, monchè ou menm, men boutèy kleren an, men alimèt la. Vide kleren nan engredyan yo, sou grenn ze yo, avèk tout fotokopi ak de nesans lan, tout sa m fè la yo, m di dayè, tou de espri yo m te fè w achte orezon yo, men tou de gentan la deja la. Rapidman, m frape men, m entèpele tou de espri yo, tou de chandèl yo limen. M di men tou de espri yo la. M di nenpòt sa w ap fè la, m di alenstan menm, m di avan w soti la kote m ye la, w ap jwenn tou de je frè w la pete. M te fè misye chache 7 gous pwa grate tou, m fè l grate, simen sou ze yo, anndan chodyè a. Epi rapidman m di misye travay, misye di m pa gen pwoblèm. Misye pran kleren an, li pase alimèt li. Li bay dife. Tandiske, yo soti nan menm kòd trip, nan menm senti. Sa k koz li fè sa? Paske li anbisye. Li ta renmen gen tout pou li. E m ta renmen w konprann, si w wè Ayiti nan eta l ye la, se paske nou gen yon pèp ki anbisye. Nou gen yon pèp, li pa byen konnen si w t ap pase mizè, konba nou te gen w t ap soufri, depi w wè w posede yon bagay, li gentan wè w bon pou mouri, se pou li li ye. Se pèp sa w gen la k fè w wè yo vòlè konsa, yo kidnapè, yo tout bagay. Paske nou anbisye. E m ta renmen w konprann, kèlkeswa jan w pran kòb la nan men moun nan, depi l pa pou ou, to ou ta w ap peye sa kanmenm. Ou pa di amèn. Ou pa dakò sa? Te m di w yon bagay, tande byen, de frè yo ye. Yo te ka antann yo sa w wè. Enben, ti frè a, li pa gen lòt bagay fè non, menm kote li mete dife. Anpi, dife a monte paske ou konnen gen materyo ladan. Li gen 17 kalite lwil tou. Anpi, dife a moute, anpi ze yo eklate. Bla! M di misye, aktyèlman la, frè w la gon doulè tèrib e de grenn je l pete. Epi m di misye ou mèt ale m ap tann ou. Misye vire misye ale. Lè misye rive vre, gran frè a te nan depo a. Gran frè a santi li pran yon kalòt nan je, bèw! Anpi li kòmanse rele, je l ap boule l. Anpi lè li ouvè je l, de grenn je li kwit tou blanch koulè pwojektè sa yo. Li pa gen nwa ladan. De grenn je yo vin tou blanch. Anpi misye ap tatone je misye pete. Anpi misye ap rele anmwe. Lè yo pran misye moute lopital avè l. Lè doktè kale je misye, pase je nan aparèy, yo di a je misye elimine. Ti frè a pete je frè a, gran frè a. Lè l fin pete je gran frè a, epi rapidman, gran frè a te gen yon fiyanse. Yo te renmen avan ti dam nan te konvèti, men, e aprè, pandan nan renmen an, nan fiyansay la, ti dam nan t ay konvèti, misye potko konvèti li menm. Nèg je pete a potko konvèti. Men fiyanse li genyen an te kretyen. Kretyèn, epi rapidman li di, si je misye pete l ay kot pastè l, pastè a gen sanktyè de priyè, anpi yo fè leve misye, y ay mete nan sanktyè de priyè a, epi depo a nan men ti frè a. Kounye a sa l te vle a, rèv li reyalize, se li k ap koupe, se li k ap rache, tout bagay nèt nan men l. Se pou sa l pete je gran frè a. Kounye a mwen m parèt. Paske se mwen k fè travay la pou misye. Paske si nèg la ka pete je gran frè l, e pa mwen, kounye a m parèt. Kòm nou pa t gen pri, m antre nan depo a, lè m antre, m voye je m wè misye gen yon bèl dèlko tou nèf kanpe nan kwen an. M di misye kèt gadon, m di misye m renmen dèlko sa a. Li di e vre, li vann chè wi. M di a monchè, bon depi m di w m renmen yon bagay, w ap ban m li? An ou vle l? M di a pa, m di epi se paske m vle l ki fè m di w m renmen l. Bon, li konnen m ka pete je, li pa ka pa ban m li. Ah, ou pa dakò? Bon, li wè sa m ka fè. E misye di, men fè mete l dèyè machin nan pou m di, m di fè mete l. Li fè kèk nèg pran yo mete l dèyè. Kon li fin met dèlko a, m voye je ankò. M wè yon seri de lòt bèl bagay li gen, bèl kapèt, ou konprann? Li gen yon bèl ti kawach pou lave machin, m di misye wè sa? Sa ap fè m byen anpil pou m lave machin mwen. Li di ou renmen sa ankò, m di adye anpil. Enben fè, m di fè mete l mwen. Se mechan li ye. Se kriminèl li ye. M ap aji avè l an kriminèl. Kounye a, m kòmanse kraze depo a nan men misye. M kòmanse fè l leve met nan dèyè machin mwen, m plen dèyè machin mwen bay mal avè l. Epi kounye a m di misye, kounye a la depo nan men w pa pase ou k ap koupe rache, pa bliye tantan m bezwen de twa boutèy wonm la, voye ban m. Lè m bezwen manje yon kabrit tou, achte voye ban m. Pase nou pa t gen pri. Ou pa konprann. Kounye a, misye tou vin pran m kòm nèg ki pou ede l si lòt nèg atake l nan biznis lan, pou m atake nèg yo tou, yo pa touye l. Kounye a, misye tou vin pitit fèy mwen. Tande non. Je frè a pete, frè a pase mizè nan legliz, epi misye ap koupe rache, misye ap pran plezi paske l te vle jere tout bagay pou kont li. Ou konn kòman sèn nan dewoule? Pandan misye nan sanktyè de priyè a, yo ofri misye Jezi, epi misye aksepte pou l konvèti, epi yo mete misye anba priyè, yo foure misye anba konsekrasyon, chak swa vèy de nwi, priyè ap tonbe 24 sou 24, men sèl sa m konnen, jan m fè degre a, jan m kwit ze a, misye p ap janm ka wè ankò, paske pou misye ta wè ankò, fòk yon ze k fin kwit, yo ka fè l tounen yon ze kri ankò. Yn fwa ke yo pa ka fè ze k fin bouyi tounen yon ze kri ankò, je misye pete l pete nèt. Daprè lamaji. Daprè lamaji. Èske legliz la tande sa m ap di a? Pandan misye nan sanktyè de priyè a, priyè ap tonbe 24 sou 24, anpil moun gen anpil remò, anpil regretman pou yo wè yon jèn gason apèn fin fè klas li. Konprann, tonton ap regle bagay pou yo, pou yo pati antre Ozetazini, pou y al etidye, pou yo gade, pou yo wè je misye pete nan eta sa a, misye pa wè, misye ap tatone, je misye pete nèt, epi misye gen yon gwo doulè. Epi je a kòmanse tonbe an enfeksyon, je yo kòmanse santi. Doktè pa ka fè anyen ditou. Epi pandan priyè ap tonbe, priyè ap tonbe, anpi yon lè konsa pandan m lakay la, anpi ti frè a ki te pete je frè a parèt, li vin kote m. Li di m, Emmanuel, m di sa k pase? Li di, fò ta di m remake, pandan m ap antre pandan 2 jou swivi la, m remake ke frè m nan, li kòmanse wè de lwen. M di misye wè de lwen. M di m poko janm pete je moun nan degre sa. Pou m di je sa, se li k pou mennen l anba tè wi. M di je a gen pou kale vè. M di moun sa pap ka sipòte doulè tèt fè mal jiskaske l mouri. Okontrè m di ou di m pou l ta wè. Li di m wi, m remake misye kòmanse wè de long distans. Legliz èske w vle m di w yon bagay? M konn tande kèk moun k ap pale ki di, Lapriyè se kle ki ouvri tout pòt. E m ap di w sa, antan ke yon nèg ki te fè jeni an mistik, ki te fè dènyè dimansyon de la sòsèlri, sa a se yon bagay ki verite, li pa gen manti ladan, lapriyè se kle ki ouvè. Gen moun la k ap tande m, si w gen yon pòt ki fèmen devan w, depi se dyab rasyal ki fèmen l, nan semèn sa a, lapriyè ap kraze kadna l. Kriye beni swa Letènèl si w dakò sa. Enben, èske w vle m di w yon bagay? Ou konnen, misye rale 15 jou avèg. Jouk pou ba misye 16 jou a. Nan dènye vèy de nwi ki t ap fèt nan vandredi pou ouvri samdi, jèn gason an leve nan maten, li wè ankò. Lapè Bondye avè l. Èske w tande sa m di w? Li wè ankò. Paske lamaji te di m li p ap janm wè, men kote l ale a, yo pa mennen l kay bòkò, yo pa mennen l kay majisyen, yo pa mennen l kay manbo, yo mennen l lakay Letè. Pa gon defi k twòp pou Bondye non. Tande byen pou w fin tande istwa a. Misye wè. Lè misye wè, ti frè a vin pli achane toujou. Li di m bon, se mwen k fè erè a, si se touye m te touye misye, m te fin ak tout bagay. Li di kounye a, se ti dam tèt kwòt sa li renmen avè l la kay leve li mete kay pastè a. Se li k lakoz ke l wè. Pou l ka fini ak sijè sa, li pral atake ti dam nan. Li di lè m fin touye ti dam nan, kounye a m a deside kisa m pral fè misye. Paske depi w wè misye wè la, li pral pran biznis lan nan men m ankò, m p ap ka fè anyen, paske se nan li tonton m kwè. M di sa w ap fè? Li di m ap touye ti dam nan. M di n ap kraze? Li di wi. Depo a nan men misye kounye a, nan men gran frè a, sa k te avèg la. Men kòm misye konvèti kounye a, fiyanse a, yo pran yon rezolisyon ansanm, yo p ap rantre nan biznis lan sanzavwa ke yo pa priye ni maten, ni midi. Lapè Bondye avè w. Kounye a, yo kòmanse mete biznis lan anba sekirite, paske depi yon kote gen lapriyè, se pa lapriyè mafya, e pa lapriyè blofè, dyab pa ka fè sa l vle. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Depi lapriyè a dwat, dyab pa ka fè anyen. E depi gade, depi yon kote gen lapriyè, lè yo voye espedisyon pou boule kay kote gen lapriyè a, se kote espedisyon an soti a, se li k ap boule. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Si yo voye pou touye yon moun, li pral touye moun kote l soti a. Paske lapriyè se yon resò, lapriyè se yon rada. Lè yon moun ap lapriyè, lè yo voye sèkèy lakay ou, lapriyè voye sèkèy la tounen. Kriye beni swa Letènèl. Gen moun la Bondye touye moun pou li deja. Gen moun la priyè w fè malfektè ret an repo deja. Wi lapè Bondye avè w. Gen moun la priyè w pete je moun. Gen moun la priyè w fè malfektè a poze. Paske lapriyè son rada, son resò. Tande byen non. Bon kòm misye rezolisyon te pou l touye jèn fi a, paske se li k koz frè a wè, daprè li. M di misye ou pa gen lòt bagay pou fè. M di pou nou ka bon la, n ap degaje nou kon nou konnen. Li pase misye vin pote m plent, li di m konsa, lematen gon priyè la, anvan yo pase kle nan kadna, s on priyè, epi kon i fè midi, manzè vini, yo gon priyè kat fasad bò isi, yo gon priyè bò isi, yo gon priyè. M di men sa w ap fè. M di lè w al priye a, èske w al fèmen je? Li di wi. Li di lè l ap priye a, li fèmen je, li di. M di men sa w ap fè. M di m gon kout pyès la ki rele ayè m te wè w. M di kout pyès sa, se yon pyès ki prepare avèk zo kòt moun mouri, avèk zo koulèv vèt, konprann, avèk bòga, konprann, avèk zo kràn tèt moun mouri, avèk poud boutèy nou griye nou pile, m di avèk poud pwa grate, m di avèk sab rivyè. M di lè pyès sa a fin prepare, nou gon bagay ki rele pèdi nan vyann ke nou met ladann. Depi li trè toksik menm jan avèk plakatòks. Depi moun nan respire odè a sèlman, epi aprè 15, 16 minit, anpi sèvo l pete, anpi san kòmanse sot nan nen l avèk tout sèvèl li. M di men sa w ap fè. M di w pral pran pòz pandan manzè ap fè priyè midi yo, patisipe nan 2 priyè. Pran pòz ou nan alelouya tou, ou nan beni swa Letènèl Satan pèdi batay la tou, m di mete w sou sa. Vrèman misye foure kò l nan bagay la tou. Konprann, gon priyè k fèt, misye parèt avèk frè a, li di mezanmi si m wè je frè m prete, prete li vin wè, kounye a la papa fò m nan priyè a tou. Konprann, tout lè y ap di, y ap priye, misye la tou, konprann. Li sou may, li konn Bondye konn nan rans. Ou pa tande sa k pral pase, lapè Bondye avè w. Bondye se sèl moun ki pa ranse ak blofè. Si w al pran ti tan ak blofè a, se gade l ap bat pou blofè a repan. Men si blofè a pa vle repanti, w ap rete konsa, Bondye pete fyèl li. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Bondye pa nan rans ak blofè. Se swa w sa, se swa w pa. Se konsa l ye. Gade, misye patisipe nan 2 mouvman. Anpi, rapidman, m di misye, twazyèm fwa, w a pral poudre l, paske l ap konnen se priye w vin priye. Twazyèm fwa, se pou poudre l. M ale m ba misye yon mouchwa, m mete pyès la nan pwent mouchwa a, m plwaye ba misye yon fason, m moutre l jan pou l pote l. Epi m di misye, w ap rive. Pandan manzè ap priye, w ap pran pòz se priye w ap priye, w ap veye kote je l fèmen, anpi w ap souke mouchwa a devan tounen l. Anpi kon sant lan, paske se yon poud la li santi, li gen movèz odè. Yn fwa ke movèz odè a gaye andedan, w ap retire kò w rapidman, w ap pran motosiklèt ou, w ap kouri vin kote m, m gon lwil yo rele dekoupe lè, m pral pase l sou ou pou pwazon an pa touye w, paske pandan w lage l la w ap pran tou. Èske w tande sa m ap di w la? Epi, misye pran motosiklèt li, misye ale. Nou kòmanse bwè gwòg nou depi bò 11è, depi bò 10è. Tout 11è n ap bwè tafya nou. Tout 11è edmi n ap bwè gwòg nou. Lè l midi mwen ka, epi m di misye se lè pou ale, paske fò w rive nan lè priyè a. Paske sa midi boul y ap demare, fò w ale nan lè priyè a. Misye di m pa gen pwoblèm, m ba misye mouchwa pyès la. Misye pran moto l, misye tow! Misye ale pou l al touye sèvant lan. Sèl sa m konnen, m konnen misye ap tounen kote m apre yon 25, 30 minit pou m ka gentan pase dekoupe a sou li. Misye ale. M te kontinye ap bwè gwòg mwen ak kèk patnè. I inè, m wè misye poko tounen. I dezè, misye poko tounen. I twazè, misye poko tounen. I katrè, lè l pral fè senkè pou sizè, m gen kèk patnè m ki pa, yo di, Manno, sa k pase? M di, a, m la m poze. Yo di, genlè w pa okouran. Gon gwo bagay ki pase anlè a la, papa. M di, kisa l ye? Yo di, patnè k t ap bwè gwòg avè w la. Genlè misye te sou wi. M di, kòman te sou a? M di misye abitye bwè la deja, li konn bwè l ale, li pa t bwè anpil. Li di genlè misye te sou, sa k fè m di w misye te sou, paske sou moto misye te ye a, pandan misye ap vire devan legliz katolik la, misye tèlman parèt avèk kous, gon machin chabon k pral Pòtoprens, moto a li tonbe anba kawotchou a, kawotchou machin nan kraze tèt misye, sèvèl misye vole. Misye mouri ak tout pyès la nan pòch li. Misye pral touye sè a. A midi, misye mouri, menm rive li pa gentan rive. Se sa k fè pafwa m ap di pèp la sa. Sa m ap di w la se yon verite li ye. Gen moun ou wè k pa ka touye w, se paske Bondye batay pou ou deja. E gen moun ou wè k mouri, an verite, ou pa byen konn kòman li mouri, se yon moun li ta pral touye, Bondye pa dakò. E pou rezon sa, misye mouri m pa konnen. Se lè sa, lè moute ap moute m kote tout san misye gaye, machin chabon an kraze tèt misye. Misye pa gentan rive, misye se nan mòg l ale. Ou konn sa k fè sa rive la? Paske premyèman, misye gen kè di. Sa k fè l gen kè di? Ou fin pete je frè a, ou wè se legliz yo mennen l, Jezi fè mirak pou li, l fè l wè, si w pa t sanwont, ou t ap konvèti. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Yn fwa ke lesyèl wè kè l di, lesyèl livre l, lesyèl kite dyab manje l, misye mouri, enben frè a toujou rete nan biznis li, li marye ak ti dam nan, tonton an bay rezidans, li pati, li fè madanm ni pati, men movèz fwa a, satan manje l. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Movèz fwa a, satan disparèt. M ap di w yon bagay, lè se Bondye w gen kòm defans, ou pa bezwen pè anyen. Lapè Bondye avè w. Ou pa bezwen pè an. Se sa k fè chak swa m di w, aprè ke nou fin preche, nou temwanye, n ap priye, n ap fè priyè. N ap priye pou lesyèl kraze miray. N ap priye pou lesyèl pete fyèl baka. N ap priye pou lesyèl demare moun ke dyab la anchene. Paske la parole de Dieu, lè l rantre yon kote, se pou l fè mèvèy. Que béni soit l'Éternel mon rocher. Nou pral priye. Avan menm ke pou nou antre nan priyè nou, menm jan nou te fè yè swa, nou pral avanse nan pisin nan. N ap mande si gen kèlke moun, si ta gen yon jèn fi oswa yon jèn gason ki poko gen Kris, ki ta renmen evite la colère de Dieu, ki ta renmen rantre anba pwisans, anba la grâce de Dieu. N ap envite w avanse pa devan, di w ap pran Jezi pou sove, kèlkeswa laj ou genyen.